Sa w ap kriye? W ap kriye? M te tande, m te tande. W ap kriye? M di w m tande tout sa mesye a te di. Ou te tande pale, madanm. Ou te tande pale. Papi, m te tande tout sa. Tèt brile a gen sida nan dèyè l. Mwen. Sista! Pa di yo pa vle tande. Sè m! Vini m pale w. Ou pa tande tèt brile a ki konn vin la ki gen kouch fatra nan kou l la, li gen sida? Li gen kouch fatra. Se sa. Men sa k di Jerry wa pa gen sida tou? Li gen sida? Bondye fè w menm t ap defann ou. Bon papi se li ou te vle. Mwen menm? Wi. Jan m wè bagay sa yo la papi, fòk ou fon chita pou pale ansanm avèk Jay wi. Poukisa? Paske li deja ansanm avèk sista m deja wi. Li deja ansanm avèk, fòk ou fon chita pou pale avèl paske wè pa wè. Ni ou menm. L ap avèl kanmenm. Ni ou menm, ni sè w la, ni manman w, se 3 machmann fatra. Men mwen, m ale talè Jay ap vini la, m ale mwen menm. Wi, kòm kay la se pou li, l ap vini. Enben, pa m ap tann li tou. M ap tann li tou, m ap tann li, m ap tann li, m ap tann li, m ap tann li wi. Epi tout ou pa dyaloge ansanm avè l, ou p ap janm konn kisa k nan kè l. M pa nan politik, m pa kab dyaloge, men m pral tande. E pa di yo di pou m pale ak Jay la? Wi, fòk ou pale avè l. M ap pale avè l. M ap tann li wi. M ko wè kote la m kwaze pye m m ap tann li. Anben ok, m deplase la. M kwaze pye m m ap tann li. M espere sa pot bon nouvèl. Bon, pou nou l ap pot bon nouvèl, e pa pou mwen l ap pot bon nouvèl. Ebyen papa fòk ou pale ansanm avè l tande, fè l menm si w pa fè l pou ou men fè l pou pitit ou, pwòp san w. Fòk ou fè l pou li paske avè l l ap santi l byen. Toutan e pa avè l li ye, li p ap santi l alèz non. Wi, lè l fin ba l rive nan ba bannann yo. M ap tann li vini, m ap tann li vini. E pa tout nèg ki pa bon an non papa. M ap chita, m ap pran chèz ba m, m ap chita, m ap tann Jay. M poze m. Men pòt la ap frape, mèt al ouvè. Oh, al ouvè non. Ban se bagay, konn nou deyò a, ban m met linèt mwen papa pou m pa gade vakabon nan je. Sa w vin fè la? Papa! Ou menm ankò? Ou pa konn si se zanmi m pè a ye, pè a m vin M zanmi w? Pou pè a. Kòman zanmi fèt? Kòman se pa konsa pè a m pa gen. Gen te wè. Zanman m ap di w, mwen menm ki fèt sou ane sou Jean Claude Duvalier, m ap esplike w, tande jenòm. Pè a mwen chanje, m pa gen. Jenòm, m ap di w yon bagay jenòm. Gen te wè. Fè bak, fè bak, fè bak! Wi, fon ti bak, fon ti bak. Men pè a m pa konn poukisa m pa gen anyen ansanm avè w. Pitit fi m, fèmen pòt la pou mwen silvouplè. Fèmen pòt la pou mwen silvouplè pou m ka met nan men. Fèmen pòt la pou mwen. Fè yon ti bak pou m ka fèmen pòt la. Mwen voye m pale avèk pè a, pè a se bon zanmi m, pè a m pa konn pè a si se pou bagay konsa ansanm avè w pou di m sa paske m pa. Ou mèt vini wi non, ou mèt vini, ou mèt vini. Wi jenòm. Men pè a mwen chanje. Ban m ba w prensip jenòm. Avan yè nou pale ansanm. Gen te wè, gen zanmi. Aprann sa jodi a. Mwen granmoun. Lè w wè yon moun. Manmi. Sa w bezwen la a? Mwen pè a se zanmi m pè a. Ou fin mande pou ti fi a la epi w tou gen sida nan dèyè w. Tou leve w ale. Leve w ale. Madanm, madanm, madanm Dedouble, poze w. Poze w. Kay sa se pa ou k achte. Non men Vini non, m gon bagay pou m di w. M gon bagay pou m te di w. Fin tande sa m pral di w la. Gen te wè, gen zanmi. Tou kòm m gon kado pou ou wi. M gon kado pou ou. Men kòman sa, kòman sa pè a? M pa Men, wè vè sa, se ladan mwen te ba w dlo a. M mèt tou a, m fè w kado. Men, m fè w kado, tande. M pa konprann pè a. M fè w kado. Silteplè jenòm, krache nan bouch ou ka ban m maladi a tou. Pran direksyon pou mwen. Silvouplè jenòm. Vakabon. Wi kounya map tande nou kounya nou menm map tann Jay tou. Ben wi, talè konsa l pral vin la, map ret tann li la mwen menm paske m byen anvi wè l. Adye! Gen lontan m pa taye cheve. Sa w pral fè ansanm a sizo sa la? M lakay mwen m granmoun. Kay sa, nou k peye l osnon mwen k peye l? Ou menm ki peye l, men e pa ou sèlman ki gen dwa ladan l. Nou k te fè m osnon mwen k te fè l? Adye! Mwen sa m ap fè wi. M pral lavil Okan, m pral achte yon ti tè lavil Okan. Sista! Ok. Sis, vin di m kilè Jay ap vin la. Paske sa papa m pa ka tande a, l pa ka wè, li l ap wè. Jay ap vin la aprè inèdtan la. M byen kontan wi, sa m pa ka wè a, se li m ap wè. A pa m la. Wi, paske l deja ansanm avè l deja. Bon, si e te nan lari, bon, si l te fè l an kachèt menm, kounye a l ta pral joure l. Paske l fè l an kachèt. Tandiske l fè l, li rele w, li di w sa. Chemen an long, li kout, li laj, li jis. Bèl santon tèt fè mal la, se m al fè w lage kò m tande. Lè l vini m ap rele w wi. Paske fòk ou pale avè l. Enben, pa gen pwoblèm. Paske fòk bagay sa fini nan kay la. Pa gen pwoblèm, m ap tann nou wi, m ap tann nou. M pa lage kò m la. M ap tann nou. M byen kontan l pral vini la. Oh, sista, men bòfrè mwen. Oh, jan m t anvi wè l. Fè l antre pou mwen baz. Dakò. Frè. Sè, kòman w ye? Anfòm, ou pa rantre? M pa rantre non, konnen pako jan anpil konnen pwoblèm nan konnen. Non. Mwen manje anpil, ou konprann? Ou mèt rantre, papi m te byen bezwen w. Antre man, depi l di w antre, antre man. Bonsoir. Bonsoir. Darlene se kouzen m. Yon kouzen w? Anchante. Ou mèt rantre wi, papi m te byen bezwen w. E vre? Nou te pale avè l, li bezwen w pou l pale ansanm avè w. Yon bon nouvèl? Bon, m pa konnen, men l bezwen w. Bon nouvèl m ap fè. Oh, mèsi Bondye. Rantre non frè. Cheri, kòman w ye? Anfòm bebe. Anfòm. Ou fè tris konsa cheri, mwen ti figi w rale men. Ou konnen papa m konn pwoblèm. Se tèt chaje vre. Misye se kouzen m, se te youn nan moun pale la bagay sa yo. Se kouzen m. Anchante kouzen. Yo, chita non. Kòman nou ye? Anfòm? Manmi! Manmi ou gen sipriz! Pitit mwen. Oh, pitit gason. Manmi, kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm wi. Kòman moun yo ye? Nou pa wè ditou non. Moun anfòm, ou konnen. Oh, gade gwosè li. Tèt chaje. N ap reflechi, n ap panse, wè sa m di w la. Bon gwosè natirèl li, paske konnen gen anpil panse men bon, n ap panse, bon. Papi! Epi ti fi a menm nan fin patine. Ah wi, se sa m di l la. Zanmi. Papi! Ah wi, sa sa regle menm. Nou bezwen w la wi. Ok. E misye se kouzen m li ye menm. Ah ok. Se bon wi. Anchante manman. Enben dakò, anchante osi. Ah wi, sa tout pa anfòm? Nou pa anfòm wi. Ok. Gade li. Sa m wè la? Enben, la manman la pitit. Oh cheri, sa w di konsa la? Non, la manman la pitit. Ou pa ka di yon bagay konsa? Salye, salye. Salye m epi pou di gwosè bagay sa. Men mwen, ou rele, men mwen. Jerry la. Jerry la, moun nan lestomak li. Menm kite w pa la Jerry. Men papi, ou te di ke w te bezwen. Eskize, gen kowona deyò. Kowona deyò, ou konnen. Kowona deyò, kowona lage papa. Wi pitit mwen, men mwen, ou rele m, men mwen, m ap koute w. Ben men Jay, paske w te bezwen m pou pale ansanm avè l, paske fòk bagay sa fini nan kay la. Mwen te bezwen pou m pale ansanm avè l? Ben wi papi, fòk ou pale ansanm avè l jodi a, men l devan nan la. Men l devan nan la, fòk ou pale. Ou pa ka di mwen te bezwen pou m pale ansanm avè l, zanmi m li ye. E pa mennaj li, e pa bòfrè w. Nou pa fin fè afè nou? Men pitit gason li ye tou wi. M bèl santi, m bèl santi la avèk sè w, la manman w tou pase m wè la met men nan kòl la, manman w la manman m tou a, gen de bagay pou pa pale non. Se manman mennaj mwen ye. Se manman mennaj mwen. Tande, se manman mennaj mwen. Pè a, mwen vini avèk kouzen m pou m fè w santi a kiyès ke pitit fi w la an afè. Pou l ka pale w plis de mwen. Pè a wè misye, misye se kouzen m. Bon, nou gen dwa pa t konnen. Wi ofisye. Ban m di w an reyalite kote n manje n pa bwè dlo la wè sa m di w se pa nan kaka. Ou pa kaka la tou non. Pa pitit madanm ou pou la madanm. Papi, poukisa w pa koute? Pèmèt Diyo m ap pale ak granmoun. An reyalite, pè a, ou pa ka annik gade yon moun sou jan l ye, fason l ye, wè sa m di w. Ou jèn jan. Pou al panse anndan kè l ke l pa pwòp, li pa ta gen movèz ide, bagay sa yo. Ou pa ka annik gade l pou di sa, wè sa m di w. M tande w, jèn òm. Paske an reyalite, si w gade byen, si yo te konn gad moun sou kou, e pa menm Jezi t ap konn Jida t ap pral trayi l, tout disip yo t ap gentan konnen. Ban m poze w yon kesyon, jèn òm. Ki pwofesyon kouzen w? Jenòm, ki pwofesyon w? Pè a, ban m di w yon bagay. Ki pwofesyon w, jenòm? Ou konn kijan m konsidere w? Jenòm, ki pwofesyon w? Reponn mwen, apre m ap tann ou, jenòm. Ki pwofesyon w? Pè a, ban m di w yon bagay. Jenòm, ki pwofesyon w? Ou pa konnen a kiyès w ap pale a. Jodi a m vin lakay ou la. M bezwen konnen a kiyès m ap pale. Ki pwofesyon w? Reponn mwen apre n ap kontinye pale. Ki pwofesyon w, jenòm? An reyalite, pè a, pwofesyon pa lesansyèl. Ou konn sa k fè pa lesansyèl? Paske ou pa ka kouri di reyalite. Pwofesyon pa lesansyèl? Non, non, pwofesyon pa lesansyèl. Se si l ap travay ki lesansyèl la. Paske m p ap dakò yon paran pran timoun li pral lage l nan sou kont yon moun ki p ap travay, ou konprann? Premye fwa nan lavi m. Ki pa ka pran okipasyon timoun nan an chaj. Depi nèg la ka pran okipasyon timoun nan an chaj, wè sa m di w, depi timoun nan gen bezwen yon bagay li ka ba li l, but ou pa gen pou wè anyen a pwofesyon a pwofesyon nèg la. Si m pa konn ki pwofesyon nèg la ye kounya li pral lage vòlè nan ras manman menm. Jenòm m vle tande w jodi a. Ki pwofesyon? Pè a ban m di w yon bagay. Fò w kite m pale ansanm avè w tou. Ou ka reponn mwen tou jenòm. Ki pwofesyon w? Mwen vini isi, mwen vini lakay ou la, jodi a menm. M vle fè w santi men ak kiyès w an afè an. Ok? M vin avèk yon kouzen m pou l pale w enpe de mwen menm. Ok? M konsidere w kòm yon papa pou mwen. E kòmsi m te fè yon bagay, yon pinisyon pou mwen, men w gen pou padone m kanmenm. Tout, tout sa w ap fè m yo, m pa, m pa, sa, sa, sa pa ban m pwoblèm, paske m konnen w gen pou padone m. Paske m renmen pitit fi w la vre. E m vle l nan vi m. Jenòm, se m vle pale anpil wi, m poze w kesyon, ki pwofesyon w? Pè a, bon ok, ban m di w bagay. M s on moun, m travay di anpil, men m gen anpil respè pou tèt mwen. Ok, m gen anpil respè pou tèt mwen, ni dread mwen m trese, ni pa gade sa pou yon pakèt bagay. Ok, e pi devan, e w ap, e w ap wè reyalite a. Bon, ok. Jenòm. Ok, an reyalite, Jenòm. pè a, Tande sa m di w? An reyalite, pè a, pè a. Ou wè cheve a, ann met cheve a de kote. Pa gen pwoblèm. Pè a. Sa se volonte w cheve w kounye a. M ka konprann sa, paske m li nan gwo liv, m wè cheve a se volonte w. Jenòm, ki pwofesyon w? Ok, pè a, ban m di w. An reyalite. Kòm isi, pa gen bagay konsa. Pa bay manti, m pa kache pè a, toujou pitit pè a, misye se doktè pè a, ok, an reyalite misye se doktè, li gen dwa pa t vle di w, konprann. Non, mwen di pè a sa, m di pè a konsa pi devan l ap wè ak kiyès li annafè. Ou son doktè, mete alèz man, nou bezwen fanm nan mete alèz man. M di pè a l ap wè ak kiyès pitit fi l la annafè pi devan. Ok, pè a misye son doktè, ok. Yes sir. Poukisa, ok, poukisa m di pè a, poukisa m di pè a konsa, mwen konsidere l kòm yon papa e l gen pou l padone m kanmenm. E kòmsi se yon pinisyon l bon mwen gen pou l padone m kanmenm. E tout sa l ap fè m yo m pa gade l pou anyen. Pè a, moun ki tjou a poutan si w rive sou l w ap twonpe, ou pral wè ti abiman m jan m abiye, ou pral panse yon moun de byen, byen misye pi de byen pase m. Ou wè l kounya? Ou wè nan ki chemen papa nou ye ansanm avèk nou? Nou wè papa nou pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. Sèlman papa nou bezwen nou pran di bon pò pou n moute nan bon bak. Paske mwen menm depi m leve, sa manman m ak papa m te aprann mwen, se lekòl la epi tou pwofesyon an. Kounye a jounen jodi a n ap fè m tande vèsyon ke m pa ta dwe tande. Wè jan w bèl, ou menm Francine, wè jan w bèl, wè vyann ki sou ou. Se paske m te yon pwofesyonèl wi, ki fè m depi nou ap grandi, n ap manje, n ap bwè, n ap dòmi nan bèl kay. Se sa m bezwen pou nou. Ala jodi a n ap mennen moun vin devan ki di pwofesyon pa lesansyèl. Kòm se pa li menm ki pral, bon, ki bofi mwen tande a, ki di m mo sa, men m padone mo sa. Men pitit mwen yo, sonje m toujou di nou, pito nou pa fin lekòl nou pwofesyonèl. Mwen menm se toujou di nou sa. Jenòm, m ap poze yon lòt kesyon ankò. Ki mizik ou tande? Gen konpa, gen RnB, kiyès ou tande? Ou poze, chak kesyon ou poze m ap reponn. Ok? Si m si bon, si si m si m si m di w m tande mizik levanjil chak jou chak jou si se sa m ap di w, ou pa wè m nan manti ansanm avè w. Tout se pa sa k lesansyèl la non. Se wè reyaksyon yo, wè ak kiyès pitit fi w lan annafè. Èske w konprann sa m di w la? Epi pi devan ou pral sezi wè men ak kiyès mwen afè a, ou pral wè tout sa m ap di yo se reyalite. Ok, m pral di w yon bagay. Si w reponn li, ou genyen l. Depi w reponn li, m ap ba w fanm nan. Ou prè pou tande m? Èske sigarèt pase kalkil? Sigarèt pa pase kalkil. Ah, ok. Men pouki yo fimen? Bon, pou mwen menm, ok, pou mwen menm, moun nan fimen l konsa, konsa pou mwen menm, moun nan kòmsi, bon, pou mwen menm li pa pase kalkil. Moun nan jis anvi fimen, li fanmi fimen l men li pa pase kalkil. Enben ok, nou gen pou n pale toujou wi. M renmen sa nan ou. M renmen sa nan ou. Pou moun ou pran misye a, misye pa moun sa non. M renmen sa nan ou. Reponn mwen yon kesyon la, bagay. Teng tengele. Pou moun ou pran misye a, misye pa moun sa. M dakò avè w, m dakò avè w. Men nou gen pou nou ka pale wi. Men pou jodi an la, m tande sa w di an, m pral analize w. Men m ta anvi ba w yon akolad paske sa fè m plezi anpil. M ap pran, bon m ap pran. M pa fin zanmi w non, men m ap pran. M pa gen pwoblèm. Paske wè kesyon sa m poze w la, li bon. Ok gason. Mèsi anpil. E m konsidere w kòm yon papa pou mwen. Non, m konnen, m konnen, m konnen. Men fò w ban m respè tou wi, pè a. Men kouzen w nan, kouzen w nan. Non, pè a, ban m di w. La fi sosyal non m ale, wi, wi, wi. Pè a, pè a. Oh gason. Ou vle youn? Ou vle youn? Ah, m ap ba w youn, m ap ba w youn. M ap ba w youn, m ap ba w youn. M ap ba w youn. Antoulèka, m ankouraje w, wè sa w pral fimen an, bat pou w al aprann pwofesyon tande. Pwofesyon se pi gwo kou bagay ki gen nan lavi. Enben sa m ap di w, pè a, pa gen pwoblèm non. Pa fè m wont. Non, pa gen pwoblèm. Avèk bafon, wè sa m di w? Pa fè m wont. Waw. Pa fè m wont, men sèlman m poko ba w fanm nan. M poko ba w fanm nan non. Ok. Adye! Sa vrèman fè m plezi, bon. Sa fè m plezi anpil, sista. Men m te di w sa. Bagay yo, nou antann nou, m byen kontan. Non, sa fè m plezi anpil. Ok. E kounya m santi m ap viv, ou konprann sa m di w la? M vrèman apresye sa anpil. Enben ok, pa gen pwoblèm. An byen ale cheri. Enben ok. Mami di, mami di mari w a ou doktè pitit ou an afè tande. Dakò. Dakò, al mete deyò sista.